Mwen se Roody Stanley Pène. Depi 2009, m ap travay kòm konsiltan politik. Premye eksperyans mwen m sonje se te avèk Marie Laurence Jocelyn Lasègue, ke yo rele Man Lolo, ki alepòk te minis kondisyon fanm. Se eksperyans sa a ki ta pral konvenk mwen ke pwofesyonèlman mwen te fè meyè chwa a lè m t al etidye syans politik. Dayè, m toujou kwè, depi lè m t ap etidye, ke m genyen yon gwo responsabilite vizavi de peyi a. Ane m fèt la menm, ki se 1983, Pap Jean Paul ii, moun ki sonje ka sonje sa, te rantre ann Ayiti e l fè yon deklarasyon kote l di, Il faut que les choses changent. 3 lane aprè, sa vle di anpil tan pa pase, diktati a tonbe. M te kapab te nan preskolè nan epòk la. Pèp ayisyen kontan, moun pran lari, yo manifeste, se te jwa. Men, n ap dakò ak mwen ke ret anpil lòt bagay ki merite chanje. Toutfwa, depa diktati a se te yon pa enpòtan. Se nesesite pou met men nan chanje kèk bagay ki fè m pran inisyativ, ki fè m aji nan ede konstwi, depi plizyè lane, yon lòt jenerasyon lidè. Ansanm ak kèk zanmi tankou Cenéan, Joana, diferan lòt ankò ke m pa sonje non yo paske vrèman sa remonte a anpil tan. Nou te kreye Jenès Montant ki ta pral angaje nan pwomosyon patisipasyon jèn yo nan politik ann Ayiti. Nou te mobilize alepòk jèn toupatou nan dyaspora a, tout depatman yo, pou sansibilize yo sou nesesite pou yo degaje lidèchip nan kominote yo pou se yo ki pwovoke chanjman olye yo tann chanjman. Se t on bèl eksperyans. M te renmen anpil travay sa a. Pa t gen lajan, men te gen yon bagay ki pi enpòtan ke sa. Kè m te nan sa m t ap fè a. Lè kè m bat pou yon bagay, m bliye tout bagay. M ba l tout tan m. M met tout sa m genyen ladan l. E se pa sèlman nan aktivite pa m m konsa. M konsa nan aktivite moun tou. Se sa k eksplike ke pandan jèn aj mwen, m fè anpil volontarya. E nan tèt mwen, m pa janm pèdi tan lè m ap fè sa. Paske volontarya a pou mwen se travay. Paske volontarya a pèmèt mwen aprann. Li fè m fè eksperyans. Li fè m fè sa m renmen. Yo toujou fè n kwè pou n travay fòk gen lajan. Se pa vre. Non. Nou pa dwe konfonn djòb ak travay. Travay se dabò efò ke w fè pou pwodui on byen. Pifò bagay ke pèsonèlman m akonpli nan lavi m, ke m fyè de yo, souvan yo pa peye m pou sa. Se sa k fè m pran anpil inisyativ. Aprè eksperyans Jenès Montant lan, pa egzanp, kèk lane aprè, m gentan marye, m gen pitit, m ta pral kreye Politikotè, ki detèminan nan karyè pwofesyonèl mwen kòm politològ. Politikotèk se yon fim ke m bay tout tan m, ke mwen menm ak madanm mwen, Daniela, nou envesti anpil ladan l, ki espesyalize nan pote akonpayman pou pwofesyonalize vi politik la ann Ayiti. Travay sa a deja enspire anpil jèn a pran inisyativ, a kreye pwòp wout yo kote ki pa t gen chemen k trase. Mwen revolisyone sa k rele konsiltasyon politik la ann Ayiti e kreye yon kad pou jèn ki etidye syans politik ou relasyon entènasyonal kote yo ka evolye pwofesyonèlman tankou se te yon medsen, tankou se te yon avoka oubyen yon moun ki te fè syans kontab. Ayiti te toujou la pou mwen. Depi lè manman m t ap grandi m poukò l. Se sa k fè mwen menm an retou, m vle toujou la pou peyi a, nan enspire jèn yo, nan edike popilasyon an politikman, tankou m fè l nan Politoskopi sou Karayib FM. Jan politik fèt nan peyi a, m ap di n sa, li pou bokou nan jan peyi a ye. Fatra tout kote, manifestasyon tout jounen, Joure toutan ant politisyen nan radyo. Timoun pa ka al lekòl. Moun pa ka jwenn travay. Pwoblèm! Nou fè yon politik ki kreye plis pwoblèm ke l rezoud pwoblèm. Nou bezwen yon politik k ap bay solisyon. Nou bezwen yon politik k ap mete n ansanm olye l divize n. Nou bezwen yon politik k ap ede n grandi e non k ap rabese n. Se rezon sa ki fè m kwè e patisipe nan kreye yon lòt jenerasyon lidè ke listwa pral pale de li kòm jenerasyon ki te leve diyite peyi sa. Paske mwen kwè jenerasyon m ladann nan p ap pase pou Ayiti pa chanje.